La musique au maximum. 6 minutes après 9 heures, mesdames, messieurs, ici Rendez-vous Compas. Ok, ann gade mizik sa ki sòti il y a de cela quelques minutes. Ann nou di mizik la li gentan gen 1 è depi l sòti. Li en exclusivité sur Wave FM, li en exclusivité sur la page officielle de Rendez-vous Afrins, li en exclusivité sur l'émission Rendez-vous Compas. Se nou menm, se premyè stasyon de radyo an Ayiti ki t ap jwe mizik la nan lè l te sòti a, ki se Wave FM. E se nou menm ki bay le ton an la. Mizik lan li rele Mache sou kote. E Djako Number One, mesye yo, gon grenn bagay, premye konsta w kapab fè de mizik sa, mesye yo al rejwenn Djakout mizik lè yo te demare, ki vin chanje, e de mizik, de lè mesye yo pral chanje stil, ki pral bay Djakout e limyè li pral gen sou li apati de La Familia Manigueta, se la ke Djakout Number One al chèche souf li. Grenn bagay, grenn kritik ou kapab pote sou mizik sa la pou le moman, miksaj la fè mesye yo al remikse miksaj la. Espesyalman, vwa yo, vwa yo pa bon. Vwa yo pa bon nan mizik la. E akote de vwa yo ki, se vwa yo ki pi mal nan mizik la, ki mande anpil bagay, men rès bagay yo pa two grav. Se la rezon a lakèl nou di ke gen pwoblèm miksaj anndan mizik la. Vwa yo? Vwa yo se yo pi mal anndan mizik la la. E rès bagay yo pa twò grav, men an gwo, mesye yo oblije al remikse mizik la. Mizik la bezwen remikse. That's it. Se pa kesyon de vwa, anyen. Vini avèk yon lòt, vini avèk yon lòt miksaj. Si mesye yo vle ke mizik la li fè enpresyon yo bezwen an, m pa konnen si se kouri yo t ap kouri, lè a bare yo, yo lage mizik la byen rapid, san yo, ou di mwen san mesye yo konsantre anndan estidyo, menm kote yo sòti a, san yo pa bay yon lòt moun ki pa t nan afè estidyo a menm tande mizik la ki te kapab pote yon limyè. Si ou pase 4 èdtan nan estidyo, nou tout chita nan estidyo a, èske ou konnen gen de erè ki pral glise, nou p ap janm ka tande l ankò? Petèt se sa ki pase, mesye yo t ap kouri, sa ka rive. Men, li ankò to, yo kapab toujou mete yon lòt vèsyon. Gen anpil, anpil bagay ki petèt kapab fè sa rive. Mizik la ka mikse trè byen. Epi lè yo export li, yo pa export li nan fòma yo ta bezwen an. Sa vin degrade kalite an. Men kounye a la fòk gen yon moun ki fè sipèvizyon an pou tande. Fòk gen plizyè lòt moun pou ba l tande. E nou pa pote twòp jijman, men sa otomatikman zòrèy nou tande l, nou wè ke se yon mizik ki pa fin mikse, ki gen yon ti pwoblèm miksaj. E petèt lòt apresyasyon se talè oubyen lòt bagay n ap konprann de mizik la, men otomatikman sa w tande an, w ap konprann èske miksaj lan bon oubyen èske gen travay ki sipoze fèt. Men m ba w sa kòm garanti, Konpa Dirèk m ap tande la, se Djakout, si mesye yo pwal pwan le swen pou yo kapab fè pwomosyon mizik sa, fè moun abitye avè l plis, nan vèsyon orijinal la, li deja yon zam, li deja yon mizik ki kapab ede mesye yo kontribye nan zam Djakout deja genyen lè mesye yo nan yon bal y ap mete plezi. E koral mache sou kote a, se yon koral ki trè fasil, moun kapab konprann li, men gen de moun k ap al tande tit mizik la rele mache sou kote, yo va di ke yon mizik sosyal kòman l fè rele mache sou kote. Premye bagay se pran san w pou tande tèks la. Ou pral gade kote mesye yo fè pon pou yo antre mache sou kote a pou ba l sans anndan tèks la. Paske Roody Roodboy pral di w ke Ayiti se yon tè glise. Li pral di yon lòt bagay, apre yo fè pon an pou yo mache l sou kote. Si l se yon tè glise, hey, lè yon tè glise, fò w pran prekosyon pou mache ladan l. Fò w konn kijan pou mache ladan l. Best thing, lè yon tè glise, se akote w mache. Petèt gen de moun ki pral mande ke poukisa non an te la. Mwen menm m tou montre nou, se tèks la pou n tande dabò. Se tèks la, ki kote yo sitiye l ladan l. Ebyen, koral mache sou kote a, se ladan l mesye yo kwè, se ladan l yo konnen, se li menm ki Djakout Number One lan ki pral fè sa yo bezwen nan bal la. Yo aksantye sou li, e m bay nou sa kòm garanti, si Djakout Number One jwe mizik sa tenmpa samdi pwochen, lè yo antre nan pati sa ki rele mache sou kote, w ap wè tout moun gen nan sal la ap chante. Se la rezon a lakèl nou di ke Djakout Number One nan tenmpa vandredi, dezyèm sòti Djakout apre tenmpa se pou le 29 fevriye, se yon kesyon de Djakout Number One. avèk T-Vice, se pral yon sipèb sware e mwen menm, e mesye yo pran risk lan, vini avèk yon mizik sosyal nan yon kontèks ki difisil kote tout moun se nan lanmou an yo kwè pou anonse albòm, yo di yo fè yon lòt bagay. E fanatik Djakout Number One pral genyen yon gwo gwo tach nan do yo la. Se fè yon feso dèyè djaz yo alavèy de òganizasyon kanaval la. Ok, djaz sa a, Djakout Number One, li menm li te bezwen yon bouke doksijèn pou l te kapab rale yon ti souf piske an pwodiksyon djaz sa a li te vrèman bese, anpil moun te konprann sa, anpil moun te konstate sa, e se youn nan bagay ki ta pral fè gwo pale anpil. Ki fè ke Shabba li menm jodi an la, li rive li menm li, yo di ke se yo kanpe sou sa pou yo ba l sanksyon. Djaz la te bezwen yon bagay nèf. Anpil fanatik konprann ke djaz sa vini la nan Sid Florid lan la, yo pa pote boure dèyè djaz la, djaz la pase plizyè fwa, e yo gen ti pwoblèm, moun pa soti. E pa gen anyen ki ka mete moun deyò ke pwodiksyon. Fòk ou vin avèk lòt bagay pou moun yo kapab rive sou ou. Mesye yo chita, yo deside mache sou kote, se petèt mizik yo panse ki ka bay e sa y ap chache jodi an. Yon mizik ki fèt san Shabba, èske se yon risk? Èske mesye yo bezwen montre ke san Shabba yo ka fè l? Se tan ki pral di nou egzakteman kisa k pral rive. Roody Roodboy, pou mwen, m panse misye te ka fè yon pi bon djòb anndan mizik la. Ok? E, bon, pou mwen, m pa konnen, m pa ka sitiye misye, èske se yon rapè oubyen èske se kisa l ye? Paske misye pa rap sou mizik la, se chante l chante. E petèt miksaj la li menm li te ka bay misye jistis. Èske se yon pwoblèm miksaj tou? Men, as far as flow, yon moun k ap pase sou mizik la, ou santi ke se yon bagay regila. Pwoblèm miksaj la pou bokou. Se yon bagay regila, misye jis pase regila. Pa gen anyen ki ekstraòdinè nan Roody Roodboy la. Apre sa, mizik lan se Djakout Number One, mesye yo striktire mizik lan, yo òkestrasyon mizik lan, koday mizik lan, m panse se trè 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 bon. E ou kapab fè lòt apresyasyon. Èske l pral mache? Èske ou pral mete lòt bagay dèyè l? E kisa ki gen aprè mizik sa a? M panse se tan ki pral di nou ki kote mesye sa yo yo vle ale. Men m panse sa se yon premye pa vè kote Djakout Number One vle patisipe jodi an la, piske djaz lan li menm li te vrèman bezwen kesyon de pwodiksyon an nan moman sa a, Venus. Nou pral tounen avèk le dossier de Shabba, rimè ki ap sikile tout otou de atis la, n ap wè e tout sa ki rive, kesyon de sanksyon e tout sa n konnen yo, anpil rimè ki ap di ke Shabba ta. Shabba e Djakout Number One, nou konnen sitiyasyon an jan l te ye, e kesyon de sanksyon, chak moun ap fè afè pa yo. Djakout Number One, aprè sòti nòt sa ki sanksyone Shabba a, pako janm gen yon vwa ki pwan laprès pou vin kòmante dosye sa. Atansyon, n ap pale de vwa otorize yo. Wè, vwala. Wè. E Ti Mako, MES, malgre misye li ap fui. Laprès. Près kiltirèl la, seksyon konpa dirèk, men li pale avèk yon medya ekrit. Ok. Li pale avèk Ticket Magazine. M pa konnen poukisa chwa sa fèt. Èske kesyon sektè konpa anndan près kiltirèl la, yo toujou pi di? Men, e Ti Mako li menm, li fè konprann ke e li bay vèsyon pa l sou postè nou te di ki pa bon an, ke mesye nou pa fin konprann postè a. Li di ke postè sa, se pandan ke mesye yo ta pral fè videyo mizik ki rele Dlo ponpe nan zye m lan. Gen yon pawòl misye pral di ladan l, ou vin santi ke se yon nèg k ap voye dlo sou dife. Ok, pou m byen konprann, non, non, bon, yon ti tan, pou m byen konprann, se postè k soti an, se pou te anonse dlo ponpe? Se pandan ke mesye ap fè videyo, pandan ke ap fè videyo, pandan ke ap fè videyo mizik ki rele Dlo Ponpe a. Èske w konprann, èske w wè sa m ap di an? Bon. Videyo Dlo Ponpe ap fè, ou soti yon postè avè l ki make Dlo Ponpe. Wè. Epi, paralèlman, ou mete yon mizik ki rele Mache sou kote. Mache sou kote, mache sou kote p ap gen videyo ladan l, semblerait-il. Ok. Men Dlo Ponpe a li menm l ap gen videyo. Misye di ke se rès mizisyen yo ki poko te rive, mesye yo fè foto a. Sa, pou mwen menm li pa kenbe. Bon, ou konnen sa. Pou mwen menm li pa kenbe. Fotograf la te, misye te on schedule, fò l t ale. Vwala, mizisyen yo poko vini, misye ale. Yo pa t ka reschedule li. E se videyo mizik la mesye yo t ap fè ki pèmèt ke yo fè sa selon Ti Mako, MES. Li pral di tou, sitiyasyon k ap pase nan djakout la, li menm l ap travay seryezman pou l kapab jwenn yon antant. Li menm ale nan lojik teyori lang ak dan, konn mode a, men yo toujou jwenn yon, yo toujou jwenn, yo kondane pou yo viv nan bouch. E djaz lan ap travay, li di fanatik yo rete konfyan, y ap vini avèk yon solisyon ki ap satisfè tout moun, ke se nan kan Shabba, ke se nan kan e rès ekip la pou l kapab jwenn yon antant paske li menm li di se wòl li sa antanke manadjè pou l kapab mete kreye yon atmosfè pou tout moun kapab chita sou yon sèl tab. Bon, trè byen. Sèl tab sa, e li menm li te gentan eksprime l nan desizyon ki t ap pran semèn dènyè a, li pa t ladan l. Jan nou te di nan show a, misye pa t ladan l. Men sa m ta pral di. Men desizyon te pran san li. Kòm on nèg ki la pou ki mete lapè, Ki kote Ti Mako te ye lè desizyon sa t ap pran, li te chwazi li menm. Non, li pa t dakò. Li pa t dakò nan desizyon. E mesye yo te kontinye avè l. Sa vin montre ke mesye yo gen plis pouvwa. Èske yo pran desizyon sou baz de vot? Si se sou baz de vot, y ap still genyen. Y ap toujou genyen l. Egzakteman. Men, si yo bay misye yon vwa, pa bliye ke te genyen 2 lòt, 3 lòt manadjè djaz la Ozetazini ki pa t dakò avèk desizyon an. Malgre tou, malgre tou, desizyon an pran. Lè w ap mete tout manadjè ansanm, li ba w 4, rès mizisyen yo ba w 5. Sa vle di si w mete yon seyans ki gen 9 moun ladan l, mesye yo bay chif enpè a. E yo fè 5 sou 9 la. Mesye ap toujou devan. Wè, yo gen majorite a. Anpil rimè ap kouri pandan 2 dènye jou sa yo ki di ke se buzz Djakout Number One ap fè pa le fè ke li pral sòti mizik pou l kapab kreye yon vizibilite sou djaz la, se pa pwoblèm vre mesye yo gen antre yo. Randevou Konpa pral tou demanti sa pou nou. Sa pa kenbe, se yon gwoup de moun, se yon laboratwa byen detèmine avèk yon enterè soutni pou kèlke choz, yo ap fè mesaj sa pase pou yo kapab sove biznis yo. Pwoblèm, gen pwoblèm anndan djaz la, pwoblèm lan li egziste. E se sanksyon yo bay Shabba tout bon, e se pa pou mizik. Èske Shabba ap prezan wikenn sa a? Nou t ap gade dosye a, nou t ap touche dosye a avèk pensèt, nou kite l mache pandan 2 jou, e aswè a la, nou vin mete pwen dwa a ladan l. Yo, ou mèt avanse, ann ale. Randevou Konpa, nou antre an kontak avèk Shabba ankò, kòm se te le ka semèn dènyè, lè misye fin pran sanksyon, pou nou mande l sa l genyen de twa jou aprè, paske nan jou nou te sanksyon an tonbe a, Shabba pa t pran koulè, li pa t vle pale avèk moun, nou te mande l sa l, nou te mande l èske sa l wè a, èske sa l ye, li di wi se sa l ye, li pran sanksyon. Se sèlman sa l te di, li pa di lòt bagay. Nou oblije chache enfòmasyon nou. Aswè a ankò, nou pran kontak avè l. Nou di atis la, èske ou ap prezan nan Miami pou grenn bal Djakout genyen nan Tampa a, pou Perès? Repons Shabba se non. Non, non. E misye ranfòse l pou di se fo achi fo, se movèz enfòmasyon. Moun ap fè pase. Li Ayiti nan minit sa, e l pa genyen randevou Ozetazini nan wikenn sa, li pap antre Ozetazini. Se sa atis la di nou. Avan nou fè show a e pandan n fè show a nou rekonfime pou si tout fwa ta genyen ke yo te chita nan yon reyinyon vin gon desizyon ki pran men Lè nou eseye pran kontak avè l la, misye pa t nan reyinyon paske gon gwo mizik ki t ap jwe. Èske mesye yo t ap tande mizik lan? Sa ka rive. Kòman ou fè pa tande l la? Kounye a la, e ou te nan yon djaz, yo ba w yon ti kanpe lwen, yo sòti yon mizik pou w pa tande l? Bon, misye tande mizik la deja, kanmenm. Li tande l, men fè l al tande l kounye a la, paske premye bagay, fè l al tande si tanbou l la toujou la, li te mete tanbou ladan l. Bon, sa ka rive, yo retire tanbou. N ap rigole, ok. Fè l al tande tanbou a. Misye te fè djòb pa l lan. Yo te fè apèl pou li menm patisipe, al jwe, you know, pote sa l ka pote. Misye jis jwe sou mizik. Shabba di l pa rantre, Didi. Se moun ka fè rimè kouri. Men li menm, li an Ayiti, li p ap antre Ozetazini pou wikenn nan. Men la sèl choz, pa bliye se avèk mizisyen nou an afè. Wè, wè, m konnen. Done yo kapab chanje demen maten, misye pran avyon li antre Ozetazini san l pa vin jwe bal. Konsa tou, li kapab vin jwe bal Perès la. Men pou le moman n ap pale avèk nou la, pandan randevou konpa ye la, Shabba deklare ke li pa nan dyakout. Dayè, li sou sanksyon. Atansyon, gon bagay ou di la ki fo. Ou di misye deklare l pa nan dyakout. Fò w fini sentence lan. Pou le moman, non, fò w fini. Dayè, li sou sanksyon. Lè w di l pa nan dyakout lan, misye sou sanksyon. Atan. Men pa nan dyakout se yon lòt bagay ou di la. Dayè, li sou sanksyon. Ah, ok. Si w sou sanksyon. E gen moun ap tande. Sanksyon an, li pa di ke se pou yon wikenn, li pa di se pou 2 wikenn, li pa di se pou 3 wikenn, se pou yon tan endefini. Exactement. Misye pa gen lè, men sa ka rive tou, si djaz la bezwen mizisyen an, l ka rele l demen maten, men èske mizisyen an ki te sou sanksyon an tou, li te disponib pou l vin jwe demen maten? Se 2 bagay, se 2 bagay diferan, men pou le moman, misye di pako genyen retou an la, pako genyen retou an, e misye se rilaks li t ap rilaks li, li pa t nan reyinyon tou non plis nan minit nou t ap pale avè l la. Men, yon grenn garanti nou kapab bay fanatik Djakout Number One, djaz la li menm l ap prezan nan Tampa. Djaz la prezan nan Tampa wikenn sa, Tampa, Florida, Crave Night Club is the place to be. Si ou pral wè kòman djaz la li menm petèt èske mesye yo pare pou jwe mache sou kote an. E se fè deplasman samdi k ap vini la nan Crave Night Club, Tampa, Florida. E djaz lan gen anviwon 6 an Djakout Number One yo pa monte anwo an, e daprè sa m tande. E nou pral gade pou nou wè kisa l pral bay Perès. Tampa, Florida. Ok, sa se le dossier de Shabba et Djakout Number One, jan n te konnen l lan, misye p ap pou prezan pou wikenn lan selon Shabba. E se enfòmasyon sa nou te pote pou ou, medam, mesye. On continue avec le tempo de notre show. 57 minutes après 9 heures, vous suivez et Rendez-vous Compas sur Wave FM. Wave Konsèy, FM konsèy, sur konsèy a ekip Djakout lan, fè sa n konnen rapid pou n kapab remikse mizik la. Remikse mizik la, miksaj lan pa bon. Miksaj la vrèman enpòtan pou nou remikse mizik la. Nou pral jwe mizik la pou yon dènyè fwa epi nou pral tounen nan fòma e nòmal Rendez-vous Compas pour les 30 dernières minutes de votre show ici Rendez-vous Compas, nous sommes les deux compères. Gade mizik. Nou dwe Djakout Number One sa, nou dwe yon enstitisyon tankou Djakout ki ap fè sa. Jodi an la, bon, gen nèg ki di, bon, nou bay Djakout tout emisyon an, yon djaz nan nivo Djakout, yo merite li. Mache sou kote Djakout Number One, jedi swa, di paradi Venus, Rendez-vous Compas. Fò n pale. Malere pa gen lavi. Lajan ap gaspiye. Moun ap mache sou fatra. Pandan pa gen lopital. Ekip Lwayal Fan nan.